guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an jodi an, se Nidou Love kòm dabitid ki antre lakay ou pou yon lòt videyo. Si w nouvo sou chanèl sa, se videyo sa ki mennen w la, pa bliye avan w ale abòne, peze ti bouton klòch lan, konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l, e ou menm ki la ki toujou ap sipòte mwen di w mèsi deja. Ok, so nan videyo sa kisa mwen pote pou ou, gen anpil moun kap mande m kòman ou ka vann sou Amazon, kòman ou ka vann sou Amazon. So mwen pral moutre ou kòman ou ka kreye yon account ansanm avèk Amazon. M kwè yap mande w bank account, yap mande w ID ou, yap mande w, gen de enfòmasyon yap mande w fò w genyen. Ok, fò gen yon Gmail account pou ka kreye ansanm avèk yo, nimewo telefòn ou tout sa, paske chak lè w pral antre ladan, yap mande w pou antre nimewo telefòn ou, tout sa. Ok, so, nan videyo sa, se sa mwen pral montre w kòman ou kapab fè sa. Pa bliye gen Amazon affiliate, ou ka jis fè affiliate oubyen ou ka vann sou Amazon, ok? Sa ka like de videyo, m pap ka fè toulède nan sèl videyo an. Affiliate lan li menm se tankou pa achte pwodwi yo, men ou jis, kòman m ka di sa, refere pwodwi sa yo ansanm avèk moun k ap gade ou menm ki se gran YouTuber oubyen ki gen anpil followers sou TikTok, ou kapab fè sa, ok? Ou jis di moun nan men sa w t achte oubyen men pwodwi w panse ki bon sou Amazon, ou refere li yo, y ale nan Amazon avèk link ou ba yo an, epi konsa ou menm chak sa k vann ou fè yon pwofi. Ou gen dwa pa menm vann sèlman, moun nan ka jis add li nan cart li sèlman, ka fè w jwenn yon ti pousantaj kòb. Ok guys, so nan videyo sa men m pral montre w kòman kounye a si w gen pwodwi yo lakay ou, ou vle vann li sou Amazon. Amazon li konplike, konplike. Konsa tou ou gen dwa di pwodwi sa w genyen lakay ou, ou vle vann li, but konsa tou kapab di se pwodwi yo w ap achte tou dwat soti nan Alibaba epi ale dirèkteman bay Amazon. So lè sa ou menm ou pa gen pou w fè tout, kòman m ka di sa, tout pwosesis pou voye yo ale a, Amazon li menm ap fè tout sa pou ou, men lè konsa l ka koute w plis kòb, lè se Amazon ki fè yo pou ou, paske ou konnen fò yo peye moun ki pou fè l, epi fò w peye kote pou yo mete yo pou ou, kenbe yo pou ou, tout sa, ok. Se sa ou menm ou fè l, oubyen si w pa yon moun ki chita, so, biznis ou ap byen mache, li pi bon jis voye l bay Amazon, yo menm yo fè l, epi kòb ou ap antre. So, men m pral jis montre w kòman ou ka kreye account lan pou w ka kòmanse vann. Ann ale nan amazon.com. Epi n pral antre anndan account lan. Ou menm ki deja gen account ou, m panse yo ke sign in. You're gonna ask me for code. Ok guys, so w ale la konsa, membership and subscription, Amazon credit, start selling on Amazon, ok? Start a selling account. W ale nan account ou an la, kote w gen nan, ou klike sou your account, ou sipoze jwenn ni ki di start a selling account, ok? So, w ale kounye a, w ap klike sou start a selling account. Hopefully, ok. Y ap mande w kounye a, fòk ou sign up, ki se 39 dola 99, selling fee. M kwè gen yon gratis account tou. M pa konnen si y ap tou mande w. Bat pou pa kreye l de fwa, paske si w kreye l de fwa, w pral nan gwo zen. Si w itilize de email epi w rantre menm enfòmasyon yo, w ap gen gwo pwoblèm. Se sa k fè w ka wè la yo te di m ke account sa te fèmen, ok? M te vin gen pwoblèm ansanm avè l, m t al ouvè yon lòt. Li te konplike, konplike. So, mwen gen yon lòt email, mwen kreye li, m te kenbe, so, pou m te kreye account lan. Kounye a la, email. Sa se si w poko gen account ditou pa. Ok, 6YX. Men si w gen yon account, ou ka ale kote w wè m te montre w la. Oh shoot. Ok. Si w wè, fòk se yon email ou gen, ok? Si w pa gen email lan epi yo fè sa, yo voye kòd sa ba w, ou p ap fouti ka antre, ok? 285 6. 70. So, chak lè w ap antre nan account la, yo pral mande w pou verifye account. M toujou renmen fè l, tankou pou m ba nou enfòmasyon yo de la tête jusqu'aux pieds. Sa vle di pou nou wè kòman tout bagay kòmanse, epi pou nou ok ansanm avèk tout bagay, ok? So, start a selling account. Lè w ka klike sou sa, sou, let me see, tankou si se register for a business account. M p ap di w lè w fèk ap kòmanse pou ta kòmanse antanke yon business account, li ka pi fasil ou jis kòmanse avèk yon selling account. Lè w kòmanse ap vann anpil, ok. Ok, m vle kite chwa sa ou menm, swa pou kòmanse antanke yon business account, tankou si w poko gen yon EIN, ou poko gen tout jan de bagay sa yo, m panse li ta pi bon kòmanse avèk selling account. Just pi senp. Pi senp, m panse m ka di. Ok guys, so lè w antre kounye a, ou klike sou start a selling account, ok, ou di ki kote business ou an located, m pa kwè, men ke ta di lòt peyi Ayiti ta ladan, m pa t janm gade, but Ecuador, Dominican Republic, m jis vle wè si Ayiti ladan. Well, yo di Ayiti ladan. Petèt moun Ayiti ka vann sou li, epi, yeah, m panse, I don't know. M pa konnen ki jan de fason t ap ka resevwa kòb lan sou bon. But ou ka toujou afilye w ansanm avèk yon moun isit, wi, lè kòb lan antre, moun nan jwenn kòb lan pou ou, epi l voye l ale. Ou fè patnè biznis ansanm avèk moun nan, men lè taks pral rive kounye a, moun sa pral di l t ap fè tan kòb sou tèl bagay, like, ki ka yon ti jan konplike, moun nan gen dwa pa vle fè l pou ou, ok? Men, m konnen pifò moun ki ka ap gade m, ou ka toujou eseye lòt peyi kote w ye yo pou ka wè kisa y ap di w, ki jan de enfòmasyon ki y ap mande w. But, yeah, m pa ka di w vrèman nan lòt peyi yo. M konnen pou United States, paske la m ap viv, men m pa ka di w pou lòt kote yo, ok? Men ou ka toujou eseye lòt peyi yo pou wè ki jan de enfòmasyon y ap mande w, ok? Kounye a w di state owned business, privately owned business, sa vle di se pwòp biznis pa w, so, oubyen w di charity business, oubyen w di none, I'm an individual. Ou ka di, ou gen private business ou, oubyen w ka di ou se yon individual, ok? Ou se jis yon moun ki ap vann sou Amazon, ok? So, kounye a w ka di non ou, ban m wè si w di ou se private, own private business, sa y ap mande w, ok. So, ok. Si w di ou se yon private business, sa vle di, sa pral mande fò te gentan genyen non biznis lan, konprann ki non genyen pou biznis ou, tout sa. So, e sa k fè m di w ka jis mete, ou se just yon endividi, jis yon moun ki ap vann sou Amazon. So, lè sa y ap jis mande non ou, ok. M pa konnen si m ap ka fini nèt ansanm avèk pwosès lan, men si m pa fini l nèt, m jis vle montre w kòman pou kòmanse, epi kounye a m pral sou Amazon account mwen an mwen menm, epi m ap montre w kòman pou add pwodui w ap vann yo. Ok? So, lè w di agree, epi kontinye. Kounye a yo pral mande w country citizenship ou, sa vle di ki bò, I mean, moun ki bò w ye, ki bò w fèt, dat de nesans ou, adrès biznis ou, si se kay ou, jis mete kay ou, epi di y ap voye SMS ba ou, epi w di w konfime adrès ou kòrèk, tout sa, ok? Y ap voye yon SMS ba ou pou yo ka verifye si se vre. Kounye a yo pral montre w bill, ki bò pou yo bill ou, ok? M pa pral mete tout enfòmasyon sa yo, paske si m pral mete enfòmasyon sa yo, m p ap gen enfòmasyon kote pou yo bill mwen. Sa ka koz poutèt sa sèlman si m al mete enfòmasyon pa m, li ka yon pwoblèm. M p ap fini pou m fè tout sa ansanm avè w. Ok, epi yo gen pou yo fè yon verifikasyon ki ka pran 2 a 3 jou pou yo verifye sa w di yo, tout sa. Epi, m pral montre w kòman account lan sipoze parèt lè w antre nan account ou kounye a. Lè w fin kreye account lan, ou fin gen tout enfòmasyon, yo fin verifye w, yo asepte w pou w vann sou Amazon. Kounye a, w ale sou Seller Central amazon.com. Ok? Seller Central amazon.com. Ou antre enfòmasyon, ou antre ladan. Ok? So, kounye a, se lè w kont ou kalkile sa w genyen. Sa se katalòg, se la ou add pwodwi yo. Sa se inventory la k ap di w kisa w genyen. Si se Amazon FBA ou fè, sa se yon lòt videyo ki t ap apa pou kont li pou esplike w tout bagay sa yo, ok? I don't know, you know, that's, sa anpil. So, sa se pri, manage pri ou, discount w ap bay, sa se la k ap di w si w gen order, growth, konbyen w vann, report, tout bagay sa yo, ok? Se la w kontwole tout bagay sa yo. Men m konnen sa k ap pi enpòtan pou ou antanke ou menm ki ap fèk kòmanse, se mete pwodwi an, ok? Kote w ka achte pwodwi yo? Si w gade videyo m deja, w ka ale w gade videyo m pou wè tout kote w ka achte lòt pwodwi, menm ke gen anpil toujou m poko ba nou, men ou ka gade nan sa m bay deja yo pou w vann, ok? Ann di tankou, èske m dwe fè sa tou nan videyo sa? Ann di w ta vle vann cheve sou Amazon, ou ka toujou ale sou AliExpress, ok, ou chwazi cheve yo. M pa konn poukisa m toujou pale de cheve, but I don't know. Paske bagay sa, medam yo achte l anpil. M pa konn poukisa m toujou pale de cheve. Poukisa? I don't know. So, ou ka toujou ale ou di ou vle vann li sou Amazon. Men pa bliye si Amazon gen pwodwi an deja, gen yon moun ki ap vann li deja, ou jis fè konnen ou vle vann pwodwi sa tou san ke ou pa ajoute l, ok? Ann di, n ap add yon pwodwi. Premyè kesyon Amazon pral poze w, èske pwodwi sa vann deja sou Amazon? Ann di, m p ap chèche cheve non fwa sa. Ann di, ok, so so shoes, so so shoes. Yeah. So, ann di kounye a w ta vle vann tenis sa. N ap sonje m te moutre nou kote w ka achte li, swa Alibaba, swa w ap achte yo an gwo, an kantite, y ap vann ou a pri ke w ap kapab vann yo sou Alibaba. Men m kwè tout moun prèske fin gen tenis sa yo kounye a, oubyen lòt moun, jan l t ap vann nan, l gen dwa pa ap vann konsa ankò. Ok? Kounye a w ale lò, se pwodwi sa w ale vann, ou vle vann, ok, a 45 dola, a 48 dola, sa pral depann, m panse, de ki pri moun nan, yeah. So, ou klike la konsa, sell on Amazon. Ok. Ann eseye yon lòt pwodwi, petèt pwodwi sa, gen se sèl moun sa yo bay aksè pou vann li, gen de pwodwi w p ap ka vann li, se sèl moun nan y ap bay aksè pou vann li, ok. Guys, nou ka toujou play round, ok? Jwe ansanm avèk Amazon, pwodwi yo pou nou wè ki pwodwi y ap ba nou aksè pou vann. Oubyen ou menm tou ka gentan gen nan tèt ou ki pwodwi ou vle vann, ok? Sa se ou k ap deside. So, m jis deside m ap tounen nan cheve, ok? So, yo di 23 fevriye, ok. 23 janvye, ok. Yo di, ok. Ann di sell on Amazon. Ok. Koz sa li menm, moun nan pa gen brand ni, se pa brand pa l li ye, se jis vann l ap vann li konsa, ok. Ou jis pran sa konsa epi ou ka di ki pri. Ou pa oblije vann li pri moun nan ap vann li sou Amazon. Se swa ou deside ou menm ou vann li pi ba pri, si ou jwenn li pi ba pri, oubyen ou deside ou vann li plis kòb tou, sa pral depann de ou. But lè w deja gen konpetisyon sou mache an, ou pa ka di ou pral moute pri pa w lan pi wo si ou vle vann. Ok? So, ou ka mete 120 dola, ok? Ou ka di w ap ship li pou tèt pa w, oubyen w ap di Amazon ap fè l pou ou. Fason w pral di se Amazon k ap fè l, se si w deja voye l sou Amazon. Wè yo gentan di w pa ka vann, yo jis ba w yon sijesyon, moun k ap vann li an, li menm l ap vann li an 99 dola. So, bat pou w match pri moun nan ap vann li an, oubyen w mete l pi piti pri ke sa. Lè w di ki kantite w genyen, lè w di si l new, oubyen, m panse yo ba w sèl kondisyon fò l new, m panse. Yeah. Ou di new, epi kantite w genyen, si se yon sèl la w genyen, ou ka mete yon sèl la w genyen, la ankò chwazi si se ou k ap ship li oubyen. Epi w di save and finish. M pa vle save li pou m finish li. Paske M pap vann cheve sa. Talè la, m al tande yo order li, epi m pa gen cheve an, m voye ale, ok? Epi Amazon cancel account mwen, ok? M pa fè sa, se jis yon ide kòman ou ka fè sa. Kounye a, ann di ke pwodui ou vle vann sou Amazon nan, pyès moun pa vann li sou Amazon, ok? Ou ale la kounye a. W ap add yon pwodui ke Amazon poko genyen ditou pa. Mwen sot montre kòman ke si deja gen pwodui an, kòman ou ka fè sa. Osi fasil ke sa, ou ka di kisa Amazon ap vann epi ou konnen ou menm ou jwenn ni. Tankou ann di si w prale sou Amazon, ou tcheke pou wè ki pwodui k ap vann nan moman, ou di Amazon best sellers, ou tcheke la ou ka wè kisa y ap vann nan moman, yo gen kamera sa yo k ap vann, ok? Ann di konsa, videyo a ka pi long ke jan m te vle fè l lan, but ban m jis ba w yon ti egzanp tou piti. Prèske tout sa w wè sou Amazon la, yo soti an Chin, ok? Pifò. Li rarman pou ta di w, m pa pral Weng. Weng se yon gwo mak li ye, m pa pral di li soti sou AliExpress, ok? Men anpil bagay ke Amazon ap vann, moun k ap vann yo sou Amazon, yo soti sou AliExpress oubyen Alibaba, but gen de bagay tankou ki gen brand sou yo, ou pa ka di ke, m p ap janm di Pampers lan. Ann tcheke headphones. Ann ale nan pwodui sa yo pito. Cell phone and accessories. So, screen cover pou watch ou, mont ou genyen. Ann fè yon rive sou AliExpress pou mwen si m p ap jwenn sa. Sa vle di menm jan w ka di w konn kote w ap jwenn sa sou AliExpress, ok? Ou ale, men w pa ka fè drop, just w al fè dropshipping sou Amazon, ou ka nan cho. I mean, m tande gen fason pou fè l, but m poko konnen. Ok, m p ap ba nou sa m poko konnen, nou konnen konsa m ye. Ok, li pa t pran tout non an, glass screen. M pa fin twò fè sa konfyans paske pa gen twòp moun. Mèsi. Yeah, pa gen review. Moun nan gen 412 followers. You know what? Non w jwenn sou Amazon nan, w p ap janm jwenn li sou AliExpress paske y ap bat pou yo chanje non an, ok? Ban m jis pote screen watch protector. Ok guys, so, ou ka di ou wè screen like, yeah. Sa se tankou, yo pa mete menm, tankou si w ale sou AliExpress, ou di w gade sou Amazon, let me see, close. Ok. So, pink. Ou ka chwazi pink. Se menm bagay yo, ok. So, yeah. Ka wè li tout review, moun yo pale de li, konsa tout te ka pa t achte nan. Yeah. So gen tout stil ou kapab jwenn la, m pa pral chita pou m ta chache egzakteman, egzakteman sa k sou Amazon nan, ok? But ou ka vin la, wè, ou jwenn y ap vann yo 1 dola 15, ok? Epi, sou Amazon, y ap vann yo, sa vle di moun nan ka achte l, menm plis t ap kwè moun nan achte yo sou Alibaba, 1 dola 15 lan la, Alibaba menm l ap koute w bokou mwens kòb, ok? Ou ka wè tout review, tout moun ki achte yo, ok? Ki fè review yo, se menm bagay lan ki sou Amazon yo, ok? Ki ap vann prèske menm pri a. So, 1 dola, m p ap di prèske menm pri. Kounye a w al achte l sou Amazon epi 1 dola 15, Amazon yo jis pran, li rive pi rapid. But si w al achte l sou AliExpress, l ap pran yon pakèt tan. So, moun ap vann li pou 10 dola 99, imajine w achte, konbyen moun achte pou 10 dola 99, moun nan peye 1 dola pou yo, so, moun nan fè kòb li kanmenm, ok? Paske la li di w ap jwenn li le 26, pi bonè w ka jwenn li se le 23. Sa vle di, e sa ki koz ke Amazon li gen konsa, ok? Ann di kounye a, ou Ok guys, sa se jis yon detour mwen te fè, ann tounen kote n te ye an. Si pwodui an pa vann sou Amazon, kòman w kapab fè sa? Ok, kounye a di add pwodui, ok. Kounye a lè w di w ap add pwodui an, ou di se yon pwodui ki poko janm vann sou Amazon, Ok? Lè w di pwodwi an poko janm vann sou Amazon, sa vle di kounye a se ou k pral antre tout enfòmasyon w, non pwodwi an, jan w vle rele l, ki kategori l ye. Kounye a yo pral mande w tout kategori, si se baby, si se pwodwi timoun, si se liv, ou gen dwa ekri liv ou deside vann li sou Amazon, si se cell phone accessories, oubyen jan w wè m te montre w tankou watch lan, screen protector, tout bagay sa yo. Kounye a oubyen clothing, oubyen shoes, ou ka di se clothing, oubyen shoes. Kounye a ou di konsa, fi, pou gason, pou fi, tout sa ou ka chwazi pou fi. Epi ou di shoes, m di shoes. Ou ka di se ki jan de shoes, si se outdoors, sandals, slippers, oubyen bumps. Ann di boots. Ok? Ou ka di, fò di si se ankle boots, tout jan de enfòmasyon sa yo pou antre la. M chwazi ankle boots, 'cause, you know. But, koz pwodwi an pa vann sou Amazon, Amazon pral bezwen yon ti tan ki pou konfime ke, m kwè, yeah, yo vin ba w yon ti tan avan ke yo aksepte pwodwi yon bagay konsa, pou yo di yo lis li, ok? Kounye a fò di si pwodwi a gen varyesyon, variation, variation, kòman di sa? Ah, diferan, sa vle di, ann di diferan size, diferan koulè, w ka di wi, kounye a w ka di si se style, si se size, shoe size, ok? I mean, si yon moun vle m fè sa pou ou, ok, la se yon lòt bagay pou m chita, pou m ta fè l pou ou. Ou ka kontakte m, now fò ta peye m. Ok? Paske, you know, m ka fè l pou ou, but, m p ap di m pral chita ap fè l, sa se tan, ok? America, time is money, ok? M p ap ka di m pral chita fè tout pou ou, ok? Kounye a ou ka chita, ou rele, ou bay non pwodwi an, ou di ki brand sneakers lan, si l gen brand, oubyen ou di li pa gen pyès brand, ou di ki materyèl li gen, ki jan de moun w ap target, fi oubyen gason, oubyen sa w ap pwodwi an, sa w ap poste an, li pa gen, se unisex, ou di ki size, w ap mete size, ou di ki jan de moun, ki laj de moun, timoun, granmoun, ti bebe, kiyès pou kiyès pwodwi lan ye, ok, size lan èske se an nimerik, ki se 1, 2, 3, oubyen alfa, oubyen age, ou di de 0 a 3 mwa, oubyen de 12 a 14 an, sa se tout sa. Ki size shoes lan, èske se medium, ou konn wè lè w ap achte yon size yo di 9 medium, oubyen 9 small, oubyen 9 large, so fò w mete tout enfòmasyon sa yo. Si se clothes, ou mete large, medium, and tout jan de bagay sa yo. Kounye a, epi apre sa, ou mete age, koulè, ki koulè sa w ap vann nan, ok. Epi, la kounye a, ou pral mete varyesyon yo, e la y ap mande w pou mete size, depi w mete varyesyon an, l pral ekri tout varyesyon, jan m pa ka di sa? I don't know. Variation. Ou di offer, kote e lè w mete konbyen kòb ou vle vann li, ok. Ann di, I mean, se ou k ap deside. I don't know. M pa konnen ki pri w ap vle vann pwodwi lan, m pa vle jis mete yon pwodwi. M panse nou gen yon ide, epi ou ka di konbyen kantite ou gen nan pwodwi ou vle vann nan, ok. Kounye a la w ale, ou klike imaj, ok. Lè w klike imaj kounye a, se lè w pral upload, se lè w pral mete tout foto pwodwi an. Se pa anyen ki pi konplike ke sa, ok. Se jis pran di tan ou si w swiv videyo sa la deja. Next thing you know, pwodwi deja poste sou Amazon. Se swa w vann oubyen ou pa vann. Si w pa vann, pyès moun pa enterese a pwodwi w lan, pwodwi w lan pa, pyès moun p ap achte l nan moman, ok? So, let's see. Ann di se te sa w te mete pou vann, ok, ou jis upload li, epi si w gen foto li nan pye w, ou ka jis upload tout foto sa yo. Epi apre sa w di save and finish. Ok, next thing you know, pwodwi ou poste sou Amazon. Ok? Se pa anyen ki konplike nan sa. Li pa konplike pase sa, m kwè gen opsyon ki gratis, e gen opsyon pou peye 30 dola pa mwa, ou ka toujou eseye pou wè pou vann. Si w pa vann, ou jis bay vag, ok, ou pa kontinye ap peye kòb lan. Se konsa, but pa annik mete yon sèl pwodui, fò chèche nan moman ki pwodui k ap vann, sa k ap vann, kisa moun ap achte, kisa moun pral chèche, Valentine's pral vini, moun pral bezwen kado pou Valentine's Day, Mother's Day pral vini, moun pral bezwen pwodui pou Mother's Day, ok? Ou mete l epi konsa, ou ka kòmanse vann, next thing you know, kòb ou ap antre, ok? Se sèl sa m ka di ou, m panse pou videyo sa, m panse m eksplike tout bagay, ok? M kòmanse de A jiska Z. Si nou gen yon kesyon, si nou kole yon kote, ekri mwen, mete l nan videyo anba, ok? E si se mwen w ta vle k pou fè account lan pou ou, kontakte mwen, ok? Epi konsa m ap di w ki fason mwen kapab ede w. Ok guys, so mwen ale kounya, n a wè nan yon lòt videyo. Bye guys.